Hello guys, kòman nou ye? Kòman nou ye? M espere nou tout anfòm wi la. Sa fè lontan nou pa parèt vizaj nou konsa, nou plis panche sou pwojè an, ki se feyton an k sou li an, Marenn pa Manman. E m remèsye nou chak ki toujou pran swen pou gade yo, e moun ki kite kòmantè pou nou, m ap felisite nou, e se sa k ap kritike tou, gen moun ki plis kritike, kòmsi yo ekri m prive pou di m eseye fè sa konsa, eseye fè l konsa, si sa te konsa l t ap pi bon. M vrèman felisite sa. E gen anpil moun tou ki ta toujou di m ke yo ta vle vin manb chanèl la. Se pou sa egzakteman nou fè ti videyo sa. Nou fè l egzakteman pou moun ki ta vle vin manb chanèl la. E nou p ap gen pwoblèm e nou vrèman felisite sa. E tout moun ki konnen yo se fanatik Greg Dean Family ki ta renmen vin manb chanèl la osi, m panse trè byento n ap jwenn link pou kapab rantre kòm manb sou chanèl la, kòmsi pou rejwenn chanèl la. N ap jwenn li egzakteman nan deskripsyon chanèl la menm. Ya, m panse m ap gentan fè yon lòt ti bout videyo ankò pou m montre nou egzakteman kijan e kòman pou nou vin manb. Ok, m espere ke nou tout anfòm. E pou mwen, se yon moun kòmsi ki la pou sipòte nou fason ke ou kapab. E pa rapò avèk deskripsyon chanèl lan tou, l ap tou di egzakteman kijan e kòman pou entegre w. Ok, m espere nou tout anfòm e n ap fè w viv yon ti kras nan sa ke nou genyen pou nou lage, sitou nan pwojè a. Marenn pa manman, ok? Al gade l konsa. Nèt sou mwen la, mwen konn al lakay li tou pa vre? Kòman w ye la tant? Sa k ap fèt? Love you too. Ciao. Lavi w pa moun pyès pa fini. Se lè w resevwa l, lè sa w konn pyès pa fini. Tout timoun ki te nan lekòl yo, m gen kontak pi fò ladan yo m mande pou ou. Yo pa twò pale. Kòm ou gen nimewo m. Depi l wè m toujou konn. Depi lontan e konsa ye. Non, mezanmi moto li non pitit li. Mwen sa ap di de li.